Wow, Paquier Records. Yeah, zanmi trèt tou. Yeah, I. One Son Beats. Pou mwen se ou k te pi bon zanmi m, te pi bon zanmi m, yeah. Poutan se ou k te pi gwo ènmi m, te pi gwo ènmi m, yeah. Ay, jan m t ap viv avè w, m pa t panse w t ap fè m sa zanmi m. Ay, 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 kounya m vin konprann lavi, vin konprann lavi, eh, eh. Lè mwen gen lajan m pataje l avè w. Sèl ti mennaj mwen te mande mwen pa dakò avè w. Tout ti sekrè mwen te konnen l tèlman m alèz avè w. Jezi te di l malè a lòm ki se konfyan a lòm. Pou mwen se ou k te pi bon zanmi mwen. Eh, ah, ay. Poutan se ou k ap fè konplo pou detwi lavi mwen. Ey. M te pran w pou pi bon patnè mwen. Katana! Epa l pa janm sòti. Bon, al pran ti dlo anndan. Ay, sa k pase m la? Ay, kyèt, sa k pase m la, Jezi? Ay! Kyèt. Oh, oh, oh! Keisha! Keisha! Oh! Keisha! Keisha, Keisha, sa w genyen? Oh, Keisha! Prete m telefòn. Pran telefòn li an non. Mwen pran telefòn li an. Keisha! Alo? Keisha! Keisha! Alo, wi, anbilans. Eh, ou konnen bagay sa ou pa t jwenn yo fasil, on pran l, on gentan kouri avè l. Chira? Lè sista. Koute m pale w cheri. Talè m ap vini. Men mwen sè m, sa w ap fè anndan la? M pa t ap fè anyen non, m te chita. Chichi, m bezwen m fè yon ti pale avè w wi. Wi sè m, m ap koute w. Chira, ou wè m renmen w anpil. Wi. Ou konnen trè byen nou pa gen manman, yon sèl vye papa nou genyen, kouraj li fini, li pa ka itil nou anyen ankò. Gran frè nou Ti Awòl ki aletranje, se lè l vle l voye yon ti monnen pou nou. Sa vle di nou pa gen a ki kriye a ki ale. Se mwen menm sèlman k ap redi pou mwen si m ta fini avèk lekòl la. Men cheri, m pa ta vle w fè m wont non kòkòt. Ou wè si ta gon moun ki ap koze avè w Chichi, mete m alèz oke, mete m okouran voye l sou do pye m. Paske m pa ta vle w fè m wont. Se yon sèl ti sè a m gen ou konnen m renmen w anpil. Wi cheri, pa gen pwoblèm. M ap voye l sou do pye w. Epi tou, m ap wè si m a fini a lekòl mwen paske m ta renmen itil tèt mwen yon bagay demen si Dye ve. M ap byen kontan cheri. Pa gen pwoblèm sista, m ap voye l sou do pye w. Si w ta fè sa tou, w ta fè papa m viv pi lontan. Wi, ou pa enkyete w. Epi tou, m te toujou konn tande manman m ap di yon pwovèb, Kabrit gade je mèt kay avan l antre. M pa kwè. Vrèman vre. Manman m te renmen di bagay sa vre wi. Ah, pitit, m tèlman sonje l la. Lavi sa, pa panse a bagay sa cheri. Pito sa vre. Ok sista, mwen ta Pa gen pwoblèm. Oh! Sa k gen la frè? Gad misye menn. Kèk jou n pa wè menn, sa k rive menn? Poze baz. Dat m ap chèche w menn pa janm wè w mwen bay nèg byen fre. Yo kòb k ap boule frè. Manti. Fresh k ap kraze. Bon kòb yo ap boule w ap fè ba yo pou kò w menn. Bon m pa gen kontwòl ou pa janm ban m ou bri menn. Bon m ap chèche w m pa wè w m pa gen kontwòl ou menm menn e pou di sa menm. Pa rele menn ou ah monchè yo. Sa k fè w fre konsa menn? Ban m resèt la menm m ta renmen konn resèt la. Yo ou konnen men nèg nan yon baz menn wè sa m ap di w la nèg ap jere kòb bagay sa yo menn. Nan ki baz ou ye la? Epi w pa mete m ladann menn. Yo fò n pale menn, gen kèk bagay m pa vle pale kòmsi e pa bagay dwòl non menn, paske w konnen w a yon moun m pa konnen mwen w evite, ou wè sa m di w la. Alèz non ti madanm mwen monchè. Sa m renmen an, ou toujou a bèl moun ou menm. Alèz, yo fò w ta mete m nan baz sa wi menn. Yo an men bon tout bagay ap jere monchè ou pa ka patnè m menn, m pa kite w atè menn. Paske ou pa ka fre konsa mwen, oh a monchè. Poko gen anyen non menn, ou wè menn. Gade blòd la mesye yo. Enben baz, sa n ap fè menm? Enben w ap tcheke m oubyen w ap rele m kèlkon m pa konnen. Genlè nimewo telefòn pou m ta pran menn. Sa tris wi Jezi. Karola wi. Karola. Kouz kòman w ye? Pa pi mal non kouz. Pitit gen pwoblèm wi. Sak pase menm? Yè, m ale kay Keïsha mwen menm avèk 2 zanmi m yo. Rive m rive kay Keïsha pitit m wè Keïsha ap kimen, Keïsha mouri frèt. Keïsha mouri? Sa l te genyen? Li pa gentan sa di sa l genyen non, se pandan m ap di Keïsha sa w genyen li annik di zanmi m lan, m pa konn ki zanmi kouz. Wi, m pa konn ki zanmi. Hey tèt chaje. Keïsha mouri wi. Wi. Ebyen ok kouz m ap tann ou. Wi m ap tann nou. Fè nou konnen kijan Keïsha fè mouri. Fè nou konnen. Nou pa ka gade sa konsa non, fò nou konnen tout bagay. Ebyen ok kouz m ap tann ou. Pa gen pwoblèm. Ya. Chira! M ap vini. Pote ti dlo, pote ti dlo pou mwen. Mezanmi tèt chaje nan peyi sa. Moun pa fè moun konfyans menm. Sitou pou zanmi. Pa gen pwoblèm Yo banm bri baz. M ap ba w bri baz. Ay gen anpil bagay menn. Yo. N ap pale. Bon cheri, moun nan di li nan baz pa menm konn kijan li baz li di l ta renmen pale. Enben cheri ou pa ta renmen bèl? Chemen lajan pa gen pikan non baby. Jan w ye an la ou ta sipoze pi bèl ke sa wi cheri. Wi men nan yon bon kondisyon beb. Non misye pa nan move di. Ou pa byen met sa nan tèt ou dakò baby? Ok. Yow! Gade yon kaki mesye, wè si se pa Bondye e Jezi k voye m la wi menn pou m kwaze misye sou wout mwen la jan m te bezwen misye menn, an pasan lap byen bon wi, lè m pa la gon lòt nèg kap jere game lan menn nan baz la, oh! Tonnè kraze mesye, yo wè si m pat pase la, si m te okipe ti chòdi a m pat vin pase la m te okipe l m al fè teyat, e mwen k tap wè l. An pasan m konn kijan m pral jere game lan wi. Fò m rive sou bòs lan yon jan pou m pale avè l epi sa w tande a la, fòk misye nan baz la tou. Lè m pa la epi tou m ka voye misye tou al fè weed pou nou tou bagay sa yo, m lage pye m. An fè vit pou m la, sa gen. Keisha mouri. Keisha mouri. Kòman Keisha mouri a? Sa w ap di m la? Bagay sa w ap. Mwen poko janm konprann sa w ap di m nan la mwen. Keisha mouri. Kounye a Carola rele m li di m l ap sot nan fakilte pase kot Keisha. Keisha renmen l. Carola rele w di w Keisha. Kòman Keisha fè mouri? Mwen m poko janm konn sa. Ou ka fin konfime l. M pral kot Carola pou Carola ka fin eksplike. Blag w ap fè oswa? Ou serye? Kounya Carola rele m. Eh eh. Sa resi pi rèd. M poko janm ka kwè w toujou non. Enben fò degaje w pou al kote l wi, pou w ka konfime paske mwen m poko ka kwè se ti sa konsa. Update Records. Gade, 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 gade. One Son Beat. Fon ti moute volim nan. Epi di nèg yo game nan chanje. Yo bat kò yo twòp. Nèg yo met kò sou rap, men mwen twòp sòlda tou menm anvayi. M chaje minisyon k ka fè m gen batay la san Paris. M sot pou Lachin ak Chicken Jong pou New York pou Paris. Gen pa fat sandalèt mòd pou salon mòd pou lari. Sa vle di m ba nou Johanna mande m pou videyo. Ti nèg yo bon mic la sinon nan twou m ap vide yo. Pandan y ap mande m plis madanm y ap mande m nimewo. Mwen m pap baw manti wè misye, sèl bagay m gen m fè pou li m pap janm pale avèl 2 fwa. Bon pa pale. Ok, nap tann lè bòs la rantre. Yeah, yeah, yeah. Game nan gon pakèt je nan tou men yon pyès poko rat. Yon bann MC vale anpil men yon pyès poko fat. Lanse yon baye. Synchro, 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 synchro. Tonton! Doktè! Jan mwen a la, gen yon moto nan lari a, sa fè vonn, vonn, w achte youn pou mwen tonton. Kounya talè w pral antre nan gang toujou w ap di m achte moto pou ou. Non tonton. Tonton li ka li fè m mal wi tonton. Sa ko w ap fè m ap korije w, m ap korije w. Gentan vin fè tansyon m vle moute m depi kounya. A baton m ap korije w. Sa l ye la? Kiyès ki met machin sa kanpe devan pòt la la konsa? Yo mete m deyò nan lokalite a vre mesye. Rive wè ti jennonm. Tonton, konsa Pòtoprens te bèl? Sa e kay la sa? Ou gentan wè Pòtoprens te bèl? Se, si m pa t vini m t ap regrèt. Papa w wi. Oh, men papa m. Bonswa papa, kòman w ye? Bonswa. Kiyès wè Kazadel ki met machin sa devan baryè a konsa? Baba, se met machin nan la papa. Baba ki met machin nan la. M t ap fè kòlè nan wout la la. Kòman n ap swiv nan la? Ah men pita kilè? Lè m te di w la menn, epi n ap fè tout bagay kounya sa pou n fè menn. Ebyen n ap tann bòs la vini menn. Nou pa gen pwoblèm non. Ebyen w fin pale. Valide. Yeah. Rèd rèd wi menn. Mesye an cheval wi. Bòs la. Yeah. Tou ganye wi. Respè. Kòman nou ye la? Poze la wi bòs la. Se sa n gen n fistre konsa mesye? Konnen e pa fistre n fistre non men w konnen depi maten la n poste menn. Lè a blanch la menn. Pa lavi a kaye nan bouch nou la. E sa k genyen menm? M konnen gen lajan k antre nan men nou yè. Sa k pase menm? Bon m pa t sou kou non, m pa konn pou lòt nèg yo. Bon mwen k chèf la, m pa gen kontwòl anyen la non mwen menm nan. Bòs la eskize wi. E talè gen mantole la? Vin non. Avanse. Sa k pase menm? Jan w te pale a. Sa vle di gen anpil nèg nan baz la, gen de bagay k ap pale m pa ka konprann yo mwen menm. Nou deja konnen si yon bagay pase nan baz la, menm ke se yon sèl nèg ki fè l, depi m pa konnen nou kache l, nou tout ap peye pou koupab. Non, m di w sa, m tou di w sa. Bon sa bagay yo pa fonksyone konsa non. Si yon nèg fè l, l ap peye. Mesye! M pa pase. Mesye, m pa mande w pawòl. Oh. Depi yon bagay pase nan baz la, nou kenbe l, nou tout ap pase pou koupab. Atansyon wi bòs la. Dezyèm chèf, sa k pase menm? Bon, m kwè ou okouran de tout sa k pase la. Pale avè m. Mwen m fin pale avè w deja, chèf la. Desann men w lè w pale avè m. Non, men se, e m tou di w sa, paske mwen menm, si bagay la ap pase w mal, mwen m pap ka kanpe tou, mwen m tou di w sa. E ou konn sa w pral fè, ou menm desizyon nan men w li ye. E avanse. Avanse. Pa sa bon sa m gen misyon pou ou wi. Chita la. Chita twa! Leve tèt ou. Ou rekonèt nimewo sa? Wi bòs la, m wè nimewo sa. Bòs la? Ki lyen ou gen a moun sa? Se jis pale nou konn pale. Jis pale nou konn pale? Lèt ou te voye ba li a, kiyès ki te ba w lòd? Se jis nan biwo. Premye chèf la osinon dezyèm chèf la? Non. Pi piti a, e bòs la? E so a w te jwenn ladann nan? Kote w te jwenn so a? Nan biwo la tout sa soti. Nan biwo a tout sa soti? Wi. Ou pa gen twòp pawòl sa pale a misye tou non. Yo mesye! Oh! Nan biwo w te wè l? Lòd kiyès ou te jwenn? Lòd dezyèm chèf la? Lòd bòs la w te jwenn? Dezyèm chèf. Misyon pou ou. Retire tenis nan pye w. Retire bagay nan pye w. Sipoze kase pye misye a tout bagay la nan. Yo bon m tèt mwen. M fè shit la bay. Se fè sanm tounen dlo la. Vire pye w. Vire pye w! Avanse! Ti vakabon. Vire pye w. Met pye w la! Chèf misyon pou ou. Ay! Bòs mwen! Ey, ban m chans la non bòs la! Bann dezòd! Ay! Kote nou fè erè a la n ap peye l. M ap fè sa ankò non bòs mwen! Ay! An cheval li ye. Bòs la pa tire m non bòs la. Ban m tèt mwen la. Ay! Ou pa rele misye? Alo? Ok, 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 ok. E, voye yon anbilans pou mwen, silvouplè. Mwen gen yon ka la. Bonswa papa. Bonswa pitit fi m, kòman w ye? Mwen byen wi, e ou menm? M pa pi mal, m te anvi wè w wi. Doulè a fini pou l fin avè m nèt. Ou pa pral, ou pa janm tounen. Konnen m pa ka lage vil la pou mwen deyò. M pa konprann kay la menm non. Sa m gen figi m tris konsa. M pa konprann nou menm. Se pa konsa m te kite nou. Sa n gen menm Jena? Papa, nou gen lanmò wi. Nou gen lanmò. Kiyès ki mouri? Keisha mouri wi papa. Keisha mouri oh! Ay papa! Wow,